Ti John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Maten an la ou menm ou genlè leve ou resi ap fè yon bagay bon m ap fè ti lekti. Jèn yo pa vle li ankò menm menm menm. Sa w di m la a? Ah, yo pa vle li menm. Jèn yo pa vle li menm menm. Gwo koze wi. Se pèdi tan yo, pèdi tan yo, gouye vire tounen. Yo banm, yo banm li. Ou detèryore monchè. Mande yo vèb a vwa, l ap tande yo di javwa. Sa misye di la? Ou pa konprann. Gwo koze wi. Si w gon gwo kòb w ap sere. Ou mèt chèche yon liv ou sere li. Ou fè yon tou la e ou met kòb la anndan l, ou sere, ou sere kòb la. Yo p ap jwenn li, paske yo p ap janm ouvè l. W ap jwe, menm si w wè yo p ap li a, menm si w wè yo p ap li a, depi si w mennen kòb la nan yon liv, ou pèdi l wi. Exactly. Kòman w fè jwenn li? Bon, yo p ap ouvè liv la. Se yo ouvè liv la. Te ka di yo, y ap jwenn li. Bon, yo p ap ouvè l. An, pa paske yo p ap li a. Ou bezwen sere kòb e nan liv w al sere l. Ou pèdi l. Yo sanble jwe nan may ou. M di w pèdi l monchè. Oh. Ok, esplike m, esplike m kòman. Esplike m kòman. Kòman ou pèdi l la? M ap esplike w kòman ou pèdi l la. Ou pèdi l depi lè. Sa w di m la a? Ou pèdi, m al, m al. Se vre yo p ap ouvè liv la pou yo li. Men m p ap ba w manti gason m. Nan chire paj liv sa pou yo al nan twalèt, y ap jwenn kòb ou a wi. Sa w di m la a? Non, nou pa vle wè m nan. M pa vle wè nou menm tou. Yeah. Ah, se sa moun yo pa ka tande a. Non, fò m eksplike yo blan. Non.